anviwònmantalis, sa vle di m se yon moun ki vrèman enterese a pwoblematik anviwònmantal yo. Dayè m fè yon mizik sou albòm mwen ki rele Au secours, kote se egzakteman de sa n ap pale nan mizik la. E m panse li enpòtan pou n konprann. Mwen menm lè m wè yon sachè dlo nan lari, lè m wè yon boutèy dlo, paske mwen menm m gen prèske 7 a 8 an m pa janm lage yon sachè dlo nan lari, m pa janm lage yon boutèy nan lari paske m konsidere lari a fò n kenbe l pwòp. Men an jeneral, ou pa gen kote pou jete fatra sa. Sa vle di dèfwa m mete l yon kote m konnen lameri ap pase pran l, men dèfwa y al lage l nan lòt kote ki ap detwi anviwònman. Men la, kounye a la, ou gen yon espas kote boutèy plastik sa, li pa yon bagay k ap pral nwi anviwònman ankò, okontrè se yon bagay yo pral transfòme. E boutèy plastik sa, jan m di a, nan bann disko, klèb, tout kote, fèt k ap fèt, y ap bwè, y ap konsome. Donk kounye a la li vin pa yon danje ankò, li vin tounen yon opòtinite. Donk m panse inisyativ sa yo mezanmi, ou menm k ap gade Atis pou listwa ak jewografi, sipòte kay Blada Recycling, sipòte l jan w kapab. Paske m konnen yo gen sit yo e talè Blada pral bay enfòmasyon yo, sit etsetera, tout kote ou ka jwenn kay Blada Recycling, sipòte pwojè sa, ankouraje inisyativ sa, paske lè w ankouraje yon inisyativ konsa, 1, ou ankouraje pou lari rete pwòp nan peyi a, ou ankouraje pou pa gen inondasyon, paske jan n di a, se fatra sa yo k al bouche twou egou yo, ki fè gen tout inondasyon sa yo yon bann kote nan peyi a. E an jeneral, ou konn wè kote ki anba mòn yo, lè pil dechè a konsome nan mòn nan, depi lapli a tonbe, epi moun yo lage fatra a nan kanal yo, epi li desann avèk yo, l al sal lari, l al bloke, l al fè gwo pwoblèm anba. Donk sa vle di nou di w sipòte inisyativ sa yo. Ede Kay Blada Recycling, se yon fason pou ede, pou sipòte pwojè anviwònman nan peyi a, se yon fason pou n kenbe peyi a pwòp, e se yon fason tou pou n kontinye kreye anplwa. Blada, bay moun yo enfòmasyon yo kote y ap jwenn kay Blada, elatriye pou nou kab fèmen ti vizit sa n te vin fè la. Bon, trè byen. M vle fè yon ti bak pou m di poukisa ke nou te kòmanse inisyativ la. Se endiye m te endiye. Ou konn poukisa m retounen avèk endiyasyon an? Se paske m sonje nan mizik sa a, lè w ap di ke lè w endiye ou santi w egziste, se endiyasyon ki pouse w poze aksyon. Ou konprann sa m vle di w lan? E se endiye atravè mank danplwa epi kijan peyi a sal. Men, toutfwa, yon moun ta anvi sipòte Kay Blada Resiklaj, Kay Blada Recycling, ale sou www pwen KAYBLADA kayblada.com www.kayblada.com Nou di tout moun mèsi anpil pou sipò yo. Ba li an anglè pou moun ki, paske gen moun, gen anpil etranje tou ki pale anglè tou. Paske nou p ap fè l an kreyòl sèlman. Nou n ap fè l an kreyòl, men n ap ba li an anglè pou lòt moun ki pa pale kreyòl sèlman yo. Yeah, and the English way of saying it is www.kayblada, which is kayblada.com. Thank you so much for the support. Mèsi anpil Ayibobo tout moun pa bliye al renmen paj Chango a al subscribe nan chanèl YouTube nou an videyo sa pral disponib trè pwochènman epi ou konnen sa l ye deja n ap fè l an kreyòl Ayibobo. Respè.